pral depann nan lè w ap tande m nan. Bonjou oubyen bonswa. Jodi a m pral montre nou kòman pou nou kapab abòne avèk paj Facebook Première Église de Dieu de Cabrache. Premyèman, w ap bezwen yon telefòn Android e dezyèmman, w ap bezwen gen yon kont Facebook. E lè w fin gen kont Facebook lan, dezyèm sa w ap gen bezwen fè, w ap gen bezwen klike sou li. Epi lè ou fin klike sou li, n ap swiv. Lè w fin klike sou li, ou prale nan bouton rechèch lan, w ap klike sou li. Nou kite l mache. Sa va depann de ki entènèt ou gen, li ka ale pi rapid ke pa m nan. Lè l fin mache, ou annik ekri église an fransè, E G L I S E P D K. Epi ou fin ekri l konsa, apre sa ou lanse l, ou antre l. E di moman ke w fin antre l, paj la ap monte konsa. Lè li parèt konsa, w ap annik klike sou li. Kite l mache. Lè w fin antre sou li, epi w ap jwenn yon ti dwèt pous. Ou konnen mwen menm se pa, kòm antanke administratè, m p ap janm mete pou mwen e like li, men w ap annik yon ti bouton dwèt pous k ap parèt nan zòn la yo, anwo la yo, epi w ap just klike sou li, epi w ap j'aime paj lan. Apre sa, lè w fini, ou pral gade tout videyo ke nou genyen yo, ki sou li yo. Tout videyo nou genyen yo, tout videyo legliz lan, w ap kapab wè yo. W ap kapab gade tout videyo ou bezwen ou menm. W ap j'aime yo, j'aime paj yo, j'aime tout sa k sou li yo. Epi pataje yo avèk zanmi w. Mèsi. Se te Première Église de Cabrache ki t ap montre w kòman pou abòne avèk paj Facebook la. Nan pwochèn videyo, nou pral wè kòman pou nou abòne avèk paj YouTube nou.